M ta renmen konnen ki pwoblèm nou genyen avèk madan pastè Muscadin ki fè jodi a la m wè nou tout nèt sèl konseye, nou tout nèt la pou n fè moral fi a. O wi, ou pa gen dwa mete ti bagay kout sa yo madan pastè, o ti bout jip sa twò kout, ti bout pantalon sa ou pa gen dwa ap mete yo, o kisa w ap kite pou avni timoun yo demen, o se w wonte pou sosyete evanjelik la, o se w wonte pou pastè pitit, ou pa gen dwa fè sa, ou fè twòp tan nan levanjil pou ap fè tenten sa yo. Nou sèl konseye. Bon, nou konn bay konsèy konsa epi madanm nou, pitit nou, mari nou, varye nan men nou, nou pa gen kontwòl yo. Epi nou la pou n konseye, nou la sèlman, nou sèl moralis. Poukisa? Sa k m ta renmen konnen kisa madan pastè genyen ki fè l pa ka met ti bagay kout sa yo. Kòmsi n ap vin deranje m sou wout mwen mwen menm, kòmsi m p ap pran jòf mwen mwen menm, m p ap pran feeling mwen. Kounye a, nou te vle pou madan pastè a mache ak kisa? Avèk ti vye bagay long sa yo sou li, epi pou m pa t ap, m pa t ap ka gade boul jarèt sa, m pa t ap ka gade anyen menm, m pa t ap, e pou madan pastè a mache a bòbòt li tou limen, e pou l mache ak tout bòbòt li deyò, san pantalèt mwen menm pou m ka wè bòbòt madan pastè a. M ta renmen wè koulè bòbòt madanm ou pastè. M ta renmen konnen èske se yon bòbòt espirityèl li gen. E sa m ta renmen konnen. Nou vini pou n deranje moun sou wout yo. Kounye a, pou sa moun sa yo fè a pèp ayisyen pase. Jodi a la Bondye antre nan dosye a, Bondye antre nan mitan yo, Bondye kraze yon lòbèy, Bondye kraze sa. Epi jodi a la pou n ap plenyen pou yo. Sa k gen pou n ap plenyen pou yo a? E pou madan pastè a mache a bounda l tou limen. Ou pa tande madan pastè a di w konsa o wi e li menm se li se li menm ki met pastè a la kote li a la paske lè l te pran pastè a pastè a te a 2 boul grenn li t ap sonnen blengedeng blengedeng li di konsa pastè a te a gen 2 tou nan mouda l pastè a pa t gen anyen menm enben sa vle di manzè kontribiye nan pisin sa k te foure Dèlma lè yo t ap rele moun vin mete 1000 goud yo kanpe y al chache yon pakèt dyab andeyò yon pakèt baka yon pakèt demon epi y antre Pòtoprens epi yo di w yo fè legliz epi yo zonbifye yon pèp epi yo foure yon gwo tou epi yo di moun 1000 goud yo. Moun 500 goud yo, moun 250 goud yo, moun dola yo, moun 5 dola yo, moun 10 dola yo. Epi gon kote misye tèlman rive, l kwè nan baka l, li kwè nan dyab li, epi l kenbe yon mikwo nan men l, li di w konsa tonnè kraze l! Pa gen moun k ap soti la si w pa mete anyen la. Si w pa gen yon dola, w pa gen 5 goud pou mete, retire vye perik nan tèt ou a lage l. Lage talon kikit ou a, retire pantalèt nan mouda w, retire soutyen nan mouda w, retire zanno nan mouda w, lage! Epi pèp la menm, podyab yo zonbifye, epi y ap retire lage, retire lage. Se kounya, jodi a la nou prè pou n bay moun sa yo konsèy? Ou nou pa t konnen jodi, nou pa t konnen gon jou k t ap rive epi Bondye t ap pete yon lòbèy, nou pa konn sa? Enben, sa poko janm anyen la. Se yo tout nèt Bondye ap pase pran. Kote pastè Amel? Kote Amel? Ou pa wè Amel la foul kankou kout eklè? Ou pa wè Amel gwo sowe, gwo zago, gwo zong, gwo pye, men dèyè talon pye l pleriyèl, li kanpe avèk yon mikwo nan men li fè w konnen, e jodi a la m fè ofrann 5000 goud, e se pa nou m fè wi, m pa fè ofrann 5000 goud nan legliz mwen non mwen menm. On vye nèg andeyò sot kote l soti avèk dyab avèk baka pou l vin zonbifye yon pèp nan Pòtoprens. Se yo tout nèt k ap pase grenn pa grenn. Te gen youn la ki te rele Billy la nan Orlando, pastè. Lè l ap pale se kòmsi Jezi Kris ki desann. Epi l ap tchake ti medam yo anndan legliz. Epi gon bon jou k pa pou li videyo pran lari. Kote l ap tchake, l ap sizonnen ti medam yo. Se yon pan kabann epi l ap sizonnen yo. Bondye ap avili nou tout nèt grenn pa grenn. Kote pwofèt Mackenson? Ou wè se menm pwofèt la ankò? Pandan w wè sou entènèt la la, e pa pwofèt la sa non. Pwofèt lontan w te konnen an, se ti vès tache, epi pil sekirite dèyè do l, epi lè l rive nan cho rigolo, se pil lajan l ap rale. Bondye ap avili nou grenn pa grenn. Gyèt manman nou. Sispann bay madan pastè konsèy. Fò m pran jòf bòbòt li mwen menm. Pastè a kounye a k rete pou l met de boul grenn li deyò, paske medam yo ta renmen pran jòf de boul grenn yon pastè. Yo ta renmen konn kòman grenn nan fèt. Èske se yon grenn espirityèl li ye? Kite fi a an repo l. Fò m pran jòf mwen mwen menm. Ok?